peyi Etazini, t ap pale yon pakèt bagay ki enteresan pou nou menm k ap fè kè sote nan moman sa pou n ka konn sa pou nou fè. E mwen te twouve li te vrèman enpòtan pou mwen te fè nou tande misye, paske tout sa l ap di yo, yo vrèman enpòtan. Men kite m di nou, nou menm Ayisyen yo, nou sipoze fè anpil pridan nan fason ke n ap kale timoun yo, nan fason n ap ba yo pinisyon. Paske si nou kite mak sou timoun yo, sa ap rive lwen. Paske nan moman mas depòtasyon sa, se mache sou 13 pou n pa pile 14, evite tout bagay ki ka mennen nou nan rakonte. Nan moman y ap fè netwayaj ak imigran ki ilegal ki komèt krim nan peyi a, evite pou n pa pase. E jodi a menm, gen yon pwofesè ameriken, Texas, ki mande pou imigrasyon vin nan lekòl li a, paske gen yon pakèt elèv ki pa pale anglè ni konprann anglè. Pwofesè a te fè konnen ke l ap tann yo, men anpil Ameriken je vèt, pitit tè a, te twouve se mouvman rasis pwofesè a te fè. Se sa fè mwen di nou, nou sipoze fè pridan nan fason n ap pini pitit nou, paske gen anpil pwofesè ki jouda, ki rasis k ap chache konnen anndan kay paran timoun yo pou yo ka rapòte sa. Nou se fè pridan, nou menm ki konnen ke nou pa kòrèk e ki pa konn afè moun, evite pran lari, evite anbyans klèb, randevou flanbe, antouka, se fè pridan. Antoulèka, ann antre touswit nan dosye ofisye ayisyen an ki pote anpil enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou nou. E aprè, m ap pataje yon lòt enfòmasyon ak nou sou menm dosye sa. Paske toutotan nou konnen plis, se toutotan n ap fè plis pridan. Ann tande tout bèl team Dezi TV mwen yo. Mwen vini maten an pou m fè videyo sa spesyalman pou frè m avèk sè m yo ki vin la nan Joe Biden, ki vini ki ap viv sou TPS, ki vini nan CBP One, kote ke yo gentan sou teritwa ameriken an, men yo gen yon stati ki di ke yo kapab la. Donk, moun ki gen kat travay, moun ki gen lisans, moun ki gen randevou pou y ale nan kot, nan imigrasyon, m ap di nou ke mwen vle rasire ke nou la, nou gen yon stati legal. Ok? Donk, depi le 20, apre envestiti prezidan Donald Trump, gen moun ki gen anpil enkyetid pou yo sòti nan lari paske yo sou lenpresyon ke ICE ap pran yo pou l depòte yo an Ayiti. M vin fè videyo sa espesyalman pou m di w se pa vre ditou, ditou, ditou. Pa tande okenn moun k ap fè tèt nou cho, k ap ban nou move enfòmasyon. Si w wè ICE nan lari, se paske y ap chache de moun byen detèmine, de moun yo gentan gen enfòmasyon sou yo ke moun sa yo, yo ilegal, yo se de imigran ilegal e kriminèl an menm tan. Donk gen moun ki sou depòtasyon. E menm ke ou ta vini la ilegalman, ICE kòmsi pa pral chache w espesifikman si yo pa bezwen w. Ok, donk tande videyo sa byen, byen, byen paske mwen fè l espesyalman pou nou menm. Donk si w gen kat travay ou, ou gen lisans ou nòmal, m ap di w kontinye sikile nan lari, pa pè, ale mache san presyon, al travay, al nan aktivite legal ou. Ok, donk sèlman sa m ap di nou, si w konnen ke ou poko gen lisans oubyen ou gen learner's permit, oubyen lisans Ayiti an, m ap konseye w pa kondwi avèk lisans sa yo. Paske yo ilegal pou w ap kondwi avè yo si w pa gen yon lisans nan state w ap viv lan. Sa ka rive ke ou enplike nan yon aksidan, anfèt lè polis vini, yo wè ke ou pa gen lisans, lè sa a y ap ba w kontravansyon. E m ap fè tout moun konnen ke lè nou wè lapolis nan lari, nou pa gen pou nou enkyete nou, nou pa gen pou nou pè paske lapolis pa la pou fè travay ICE pou li. Ok? Yon polisye pa ka jis wè w nan lari pou l parèt, pou li apwoche w, pou l ap mande w enfòmasyon. E si ke ou ta enplike nan yon sitiyasyon kote ke polis vini, polis lan pa gen dwa poze w kesyon sou stati imigrasyon w. Sa pa djòb lapolis. Ok? Lapolis pa imigrasyon, se pa djòb yo pou y ap poze w kesyon sou stati imigrasyon w. E rezon ki kapab bay lapolis otorizasyon legal pou rantre lakay ou san yon manda, se si ke gen ka de domestic violence, si gen krim k ap fèt sou timoun, ou di mwens si gen yon krim ki an pwogrè, si gen yon krim ki an flagran deli, lè sa a lapolis pa bezwen manda pou li rantre lakay ou. Sepandan, lè li rantre lakay ou, se pa djòb lapolis pou l ap tcheke sou stati imigrasyon w. Sa se djòb imigrasyon. E ICE pa nan lari a ap fè patwouy menm jan avèk polisye k ap travay nan City yo, State Trooper, tou sa, eksetera. Donk, ou menm ki soti Brezil, ki soti Chili, ki vin la, ki te pase pa CBP One, ki te pase sou yon fwontyè, kote ke ou gen randevou pou ale nan court, m ap di w pa enkyete w, jis kontinye fè tout sa w gen pou fè legalman, e mwen rasire w ke ou pa fè pati de moun ke y ap chache pou yo depòte nan moman sa. Avan menm mwen fini videyo a, m ap repete pou nou ankò, si w gen learner's permit ki pa ekspire, ou ka kondwi avè l si ke ou gen yon moun bò kote w ki gen 21 an e plis e ki gen yon lisans valab. Ou menm ki gen lisans Ayiti oubyen lisans yon lòt peyi k ap viv Ozetazini, pa kondwi san ke ou pa gen lisans Etazini ou dimwens nan state w ap viv la. Se trè enpòtan, tande konsèy sa a, pataje l pou yon lòt moun ki nan sitiyasyon sa a kapab tande l e aplike tout sa ke mwen di nan videyo yo la. Donk se te zanmi pa w pa lafwa, a la pwochèn. A bon entendeur, salut!